Antre 3 pitit avè m, baz. Jenny, ou mèt vini, Jenny. Ou mèt sòti. Men pa gen pwoblèm avè w non, baz. Ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Ou mèt vini. Ou mèt vini, Jenny, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Vini, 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 vini. Come, come. Come, ou mèt vini, Jenny. Ou mèt vini. Ou mèt vini. Ou mèt vini, ou mèt vini. Vini, ou mèt vini. Vini. Okay, you live. Vini, vini, vini. Ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Anndan truck la, men li. L al vin konyen a misye. Men li. Anndan truck la. L al vin konyen a misye. Listen, wè, m fin avè w jodi an. M ap fè w wè, m fin avè w jodi an pou bouzen. Pou bouzen. Men li. Ou mèt sòti. W ap bezwen mwen, vini, vini, vini. Pran machin ou. Get the fuck. Tou kite lakay la. Tou fin avè w. No, you're not closing the fucking door. Get the fuck out, bouzen. Men figi w, men figi w. Bouzen. For what? Get the fuck out. Bouzen, get the fuck out. Bouzen. Sòti, ou mèt sòti, ou mèt sòti, ou mèt sòti. Ou mèt sòti. Bouzen. Bouzen for what? We not Bouzen. together. Get the fuck out. We not Bouzen, m kenbe w la men dan le sak. Se kwa kay Fabienne ou ta prale? E kay Fabienne ou ta pral fè devwa? Bouzen. Kenbe w la men dan le sak. Hein? Yo, baz, m pa gen pwoblèm avè w non menn. M pa gen pwoblèm avè w piti. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen anyen avè w. Paske e pa w ki anmède manzè. Se manzè ki pèdi rezon li vin pale avè w baz. M pa gen pwoblèm. E jèn jan m ye tou menn. E ka fè m sòti. Bon, m gen 3 pitit avè w baz. Manzè kite m a 3 pitit nan kay pou l vin konyen avè w menn. 3 pitit nan kay pou l vin konyen avè w baz. 3 timoun nan kay menn. M marye a manzè, m ba manzè rezidans menn. We not fucking together. Ok, get the fuck out. Get the fuck out. Get the fuck out. Bouzen. Bouzen. M ba w tout sa k genyen. Bouzen, m kenbe w. Bouzen. That's it. Baz, o foulou eta manzè wi menn. M ta renmen w eta manzè wi. Paske m pa kite manzè pou ou menn. O foulou eta manzè okipe manzè menn. Bouzen. Bouzen, gad figi w k ap di w pa t avè m. Bouzen. Bouzen. Get the fuck out. Gade panse m pa kenbe w. Gade panse m pa pran la men nan sak. Bouzen. Bouzen men. Men figi w. Pa menm ka gade men. Men figi w. Bouzen. Bouzen. Ou pa wont? Kite m a 3 timoun ankò vin konyen yon nèg nan yon truck menn. 3 timoun nan kay wi. Ou vin konyen avèk yon nèg nan yon truck menn. Shit! Shit man! Shit! Get the fuck out! Pa bezwen wont. Get the fuck out! What for what? Get the fuck out! Get the fuck out! Get the fuck out! Because w ap konyen sou mwen. That's what the fuck I'm doing. What the fuck out? Bouzen! Ou kite m pou... M pa avè w. Yes, ou konn sa k fè mal la? Ou konn sa k fè mal la? Ou kite m. Ou konn sa k fè mal la? W ap kite m pou misye pou 3 timoun. Misye p ap janm poste. Paske si w ansanm avè m. Ou di misye w pa avè m. Chak 20 m ap konyen w ou pa avè m. 20 m ap konyen w ou pa avè m. Ou di misye w pa avè m tou? Ou di misye m pa avè m tou? E wi, pa vre, paske w ap konyen avè m 20 ou dèyè do m ap peye bil. W ap fè l menm bagay la tou. W ap fè l menm bagay la tou. E konsa, premye pati w kite w pou bouzen. Premye pati se konsa l kite w pou bouzen. Se konsa w ap mache fè konyen a nèg. Ou gen 3 timoun, ou kite yon timoun 1 mwa, 1 an 3 mwa. W al dòmi a otèl a misye w konyen misye sware sa. M pa di w anyen. E pa konnen m pa konnen non.